Kote nou jwenn don sa a pou nou kraze, pou nou refòme menm lè a? Sa kout. Nou konprann kounye a. Se pa yon don li ye, se tankou yon pleyonas li ye, yon dyakout, se yon bagay an pay li ye, kòman l ap janm kraze la? Apa yo di djakout pap nan Konpa Fest? Vè kilè? Hein? W ap reponn? Vè kilè? W ap kraze aprè? Sa va. Vers quelle heure? Non, djakout pa ka pa nan Konpa Fest. N ap nan Konpa Fest, wi. But mwen menm, gen anpil pawòl ki t ap pale deyò a. M te gentan di sa. E te gen manti ladan l, te gen verite ladan l. But, e lè gen anpil bagay, lè nou swiv kòmsi jan, kòmsi fanatik, anpil bagay, anpil moun ap di, e, ou pa ka fè sa, ou pa ka fè sa. Nou pa ka, gen bagay nou pa ka kache yo. Mwen menm, depi m nan mikwo, m ap bay sa pou m bay lan. Gen bagay nou pa ka kache yo. Non, se pa tout bagay. Kòmsi se pa tout bagay. Kòmsi gen de bagay, depi se dezòd li ye, fòk yo kouri dèyè moun k ap fè dezòd lan. Paske se dezòd lan k met djakout ki toujou bay pwoblèm sa yo. M pa konn si w wè sa m ap di w lan non. Paske se mizik n ap fè. M sonje lè m te fèk antre nan djakout, m abite Mòn Laza, a Pouchon. Lè m pral nan repetisyon, n ap tann kamyonèt devan. Lè sa a, nou potko atis, nou potko sipèsta. N ap tann ti kamyonèt nou, kòmsi nou kontan pou n al, pou n rive alè, pou n al nan repetisyon an. Epi kounye a, Bondye vin fè wout lan pou ou, pete plafon, epi se lè sa kòmsi lè, kòmsi ou pou vin fè enteresan nan djòb ou, sa, m pa ladan l. Sa m pa ladan l vre. Non, Chab, eskize m, wi, m pa kwè w plase, se pa ou k plase, non, pa pou fè jijman sa, paske nul n'est, m pa konnen, nou tout se lòm. Èske w pa panse si Pouchon te chita la tout l ap enimere nonb de dezòd ke w fè? Sa vle di ke, m panse ke manager. Dezòd m fè yo bon pou djaz la. Ah, pa gen dezòd ki janm bon pou anyen. M pa fè dezòd, m fè dezòd, ki dezòd m fè? Dezòd m fè yo bon pou djaz la. Mwen m vle di w ke. M toujou ap goumen pou djakout mwen menm. Sa vle di ke non, non, non. Afè de goumen, se pa tout. Ok, sa m di w. M ap vle di w ke ou trè mal plase pou se w ap fè yon pwente di dwa, men kote gen dezòd. Fò m pwente di dwa, fò m fè l. Ok. Oubyen pa poze m kesyon de bagay djakout. Paske mwen m ap pale verite a mwen menm. Se pa verite. Paske se li k bay pwoblèm nan. Se dezòd lan k bay pwoblèm djakout lan. Poukisa pou n pè di l? Sa k pwouve ke se verite? Bon, ok. N a gentan pale de sa. Men, djaz la, ou kòmanse repete, n a pral repete, n a pral. M p ap bay manti, m ap di l nan platfòm. Depi pa gen anyen k chanje, Shabba pa la. Sa se Shabba. Depi l rete menm jan, Shabba pa la. Sa se mwen menm. M pa nan dezòd. M fè mizik. Se de mizik m viv. M pa nan fè jwèt timoun piti, m pa nan jwe nan tè. Peryòd.